Mwen sa va lwe chak grenn moun ki pral gade videyo sa e ki pral aprann nan videyo sa tou. An nou gade l jiska lafen. E avan menm tou, non pa mwen se Mètrès Bitasyon. Si w renmen travay m ap fè a, kite yon like, kite yon kòmantè pou mwen. Epi m ap toujou fè videyo pou nou. Jodi an se jou jedi 21 out, mwen fè lanp Freda sa. Ok, men pou mwen menm, li pa sèlman yon lanp. Nou pral wè tout engredyan ke mwen mete nan lanp lan. Epi pran san nou, pran tan nou, kite yon like, kite yon kòmantè, m ap toujou fè videyo pou nou. Mèsi ou menm ki pral enjoy ou. Pwograme lespri w sou pozitivite avèk konfyans nan tèt ou. E au fur et à mesure pawòl sa yo ap anrasinen nan ou, y ap manifeste kòm vi abondans ke ou merite a. An nou kòmanse. Enèji Freda m aktive. Bote m ak enèji m louvri anpil pòt pou mwen. Mwen toujou anvi rann mwen sèvis. Mwen toujou anvi rann tout bagay fasil pou mwen. Mwen toujou anvi wè m k ap souri. Enèji m briye tout kote m pase. E se pi bèl m ap pi bèl de jou an jou. O pwen y ap mande men kiyès ti fanm sa ye? Cheve m, koulè m, fòm kò m pafè, san defo. Tout pati nan mwen ba l anvi kanpe gade. Tout pati nan mwen se yon èvre da pèsonn pa ka bliye. M toujou santi bon e gou m se tankou nekta. Rega m gen yon jan li anvoutan e se kòmsi vwa m te gen siwo ladan. Tout moun toujou anvi tande lè m ap pale. Tout moun santi se yon privilèj pou yo rete bò kote m. M natirèlman bèl san redi. M pa sanble a pèsonn e se sa ki rann mwen espesyal. M resevwa konpliman ak elegans. M resevwa tout benediksyon ak elegans. Benediksyon pa janm sispann swiv mwen. Men kiyès ti fanm sa ye? M se pi bèl kreyasyon Bondye. E menm jan li pran san l ak tan l pou li kreye m, li pran san l ak tan l pou l pwoteje m. Donk m lib pou m viv yon vi liks, abondans ak kè poze. M lib pou m briye e kite chans mwen manifeste tout kote m pase. M pa gen anyen pou m pè. M pa gen moun pou m pè. Bote, richès ak pwosperite se dwa m ak eritaj mwen. Pa gen anyen ki ka retire l nan mwen. M renmen lavi, m renmen tèt mwen e moun renmen m tout kote m pase. Kè m louvri pou m bay e resevwa lanmou. Antouraj mwen se sèl moun ki vle wè byen ak pwosperite pou mwen. Wi, m an amoni avèk enèji Freda m tout bon vre. E se yon amoni ki la pou dire. Aji. Enèji Freda. N ap santre nou sou aktivasyon enèji Freda w, ki se lanmou, bote, abondans ak lajwa. Mwen konseye w koute e repete afimasyon sa yo chak jou oubyen plizyè fwa pa jou. Ede w repwograme lespri w sou pozitivite avèk konfyans nan tèt ou. E au fur et à mesure pawòl sa yo ap anrasinen nan ou, y ap manifeste kòm vi abondans ke ou merite a. An nou kòmanse. Enèji Freda m aktive. Bote m ak enèji m louvri anpil pòt pou mwen. Mwen toujou anvi rann mwen sèvis. Mwen toujou anvi rann tout bagay fasil pou mwen. Mwen toujou anvi wè m k ap souri. Enèji m briye tout kote m pase. E se pi bèl m ap pi bèl de jou an jou. O pwen y ap mande men kiyès ti fanm sa ye? Cheve m, koulè m, fòm kò m pafè, san defo. Tout pati nan mwen ba l anvi kanpe gade. Tout pati nan mwen se yon èvre da pèsonn pa ka bliye. M toujou santi bon e gou m se tankou nekta. Rega m gen yon jan li anvoutan e se kòmsi vwa m te gen siwo ladan. Tout moun toujou anvi tande lè m ap pale. Tout moun santi se yon privilèj pou yo rete bò kote m. M natirèlman bèl san redi. M pa sanble a pèsonn e se sa ki rann mwen espesyal. M resevwa konpliman ak elegans. M resevwa tout benediksyon ak elegans. Benediksyon pa janm sispann swiv mwen. Men kiyès ti fanm sa ye? M se pi bèl kreyasyon Bondye. E menm jan li pran san l ak tan l pou li kreye m, li pran san l ak tan l pou l pwoteje m. Donk m lib pou m viv yon vi liks, abondans ak kè poze. M lib pou m briye e kite chans mwen manifeste tout kote m pase. M pa gen anyen pou m pè. M pa gen moun pou m pè. Bote, richès ak pwosperite se dwa m ak eritaj mwen. Pa gen anyen ki ka retire l nan mwen. M renmen lavi, m renmen tèt mwen e moun renmen m tout kote m pase. Kè m.